Bonjou mes amours, kòman nou ye? Nou mwen anfòm. Madam Jemima retounen pou on lòt resèt ki byen fasil, ki pa koute anpil kòb, men pou ka fè lakay ou jodi a. Resèt la se ze o pigatwa. Enben pou resèt sa n ap bezwen 3 ze, epi 2 tomat, epi duas cebola e dois alho. Enben pa bliye abòne, pataje, like videyo a. Manman m pral pote nou tout resèt yo ki byen fasil. Bye bye, bizou pou tout moun. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a, nou pote pou nou yon nouvo resèt ki se ze au purgatoire. Tankou jan Jemima te di nou an, se resèt sa nou pral fè jodi a. Se yon resèt ki byen, byen fasil, trè rapid. E n ap bezwen sèlman apenas 3 engredyan. Ki se, n ap bezwen ze. Mwen, m ap fè l avèk 3 ze, paske m ap tou fè l pou jan m ta. M ap bezwen 2 zonyon, e 2 tomat. M ap bezwen 2 dan lay, ok? Sa n mete yon ti pense sèl tou piti n ap mete ladan l. Ok, kòman nou pral fè resèt lan? Nou pral pike zonyon an. Lè m di pike an, nou pral koupe li piti piti, menm jan avèk tomat lan. Apre sa, nou mete li nan yon pwalon, nou refoga li, nou mete l fri, pa fri sèk, se pou jis pou sant zonyon an sòti, ni tomat lan pou yo kuit, pou yo kite yon bon savè. Apre, lè yo tout fin kraze ansanm, yo melanje, nou pral, n ap kraze lay lan, nou mete ansanm avèk zonyon an, ansanm avèk tomat la, mwen te bliye di nou sa. N ap mete l ansanm avèk li. Apre sa, lè yo fin fri, yo melanje, yo fè yon bon sòs, n ap kase ze an. M'en nou pral wè. Sa se, m ap fè teyori avèk nou, nou pral wè pratik lan toutalè, ok? N ap kase ze an, nou mete ladan li, epi nou kouvri l pou yon ti moman. Ok? Nou pati pou demonstrasyon an. Pa bliye, pandan n ap swiv videyo a, pa bliye abòne, pataje, like videyo a. Se konsa w ap ede nou avanse, w ap ankouraje nou nan sa n ap fè an. Dakò? Mwen swete nou rete avèk atantif. Rete atantivman, n ap retounen toutalè. Ok, men kòman zonyon an, m te di nou an, m rache zonyon, tomat, men kòman l ap bouyi. N ap tann li redui, epi pou nou mete ze an ladan li. Si ou menm ou renmen magi, ou ka mete ti magi ladan. Mwen te di nou mete yon ti pense sèl tou. Ok, n ap kite l bouyi la. N ap retounen talè. Ok, mes amours, men kòman molyo sòs lan li sòti. Ok, men kòman li sòti. Kounye a la nou pral fè kote pou nou mete ze a. Mwen te di nou m ap fè 3 ze sèlman. Men ze a. Fè anpil atansyon pou po ze an pa tonbe kote n ap mete l. Ok, nou fri li epi nou vide l. Ok. sèlman ajoute yon ti ponyen sèl tou piti sou jèn ze. Ok. Apre, n ap kouvri li pou yon ti moman. Yon ti moman. Nou pa bliye ke, kòm m te di nou, pou nou fè 2 ze, 2 tomat, 2 zonyon, 2 dan lay, epi nou koupe yo byen fen, nou mete yo sou dife. Nou mete pwalon nou cho, nou mete tomat la, nou mete l sou dife. Si ou se moun ki manje magi, ou ka ajoute yon ti magi ladan l, yon ti pwav, ok, ou ajoute ladan li. Apre sa, ou kite l pou l byen redui avan ke ou mete ze an. Dakò? Ebyen, nou kite l ap bouyi. Men kòman. Mes amours, ok, nou retounen avèk pla, ok? Pou nou rann li pi bèl, mete ti pèsi rache sou li, ok? Mete ti pèsi rache. Epi, nou mete quiche, ki se fwomaj rale. Yon obligasyon pou mete fwomaj lan, non. Ni tout sa ou mete la. Si ou genyen, ou renmen l, paske gen moun m konnen ki pa renmen fwomaj, ki pa renmen l. Men gen moun ki renmen l. Ok? Ou ka mete li pou rann li pi bèl. Pa bliye abòne, pataje, like videyo a. Epi nou pran resèt sa, nou al fè l. Ou ka manje l, ou ka manje l a diri, si ou vle, ou ka manje l a pen, ou ka manje l a sa ou vle. Dakò? Mwen di nou tout moun mèsi ki t ap swiv videyo a. Mwen di ankò, pa bliye pataje, abòne, like li. Ok? Dakò? Ebyen, nou kase randevou pou yon lòt videyo. Mwen t ap bliye goute l. Se li pou m di nou kòman li ye, ok? Mwen pa renmen manje ze. Fwomaj la kite yon bon gou ladan l. Ok, dakò. Bye bye. Bizou, mwen renmen nou anpil. Rete avèk Jezi. Pran tout prekosyon qu'il faut. Ciao, à la prochaine.